Hugo Lloris ki se kapitèn ekip Lafrans lan ak tout antrenè a Didier Deschamps yo gentan pale de final Ajantin nan. Mesye yo anonse la couleur e yo pale de Lionel Messi. Bagay lan anpil. Yo di konsa, final sa a, yo pral eseye metrize l, nou pral tande koze, yo di yo menm final lan se pa yo l pral ye. Bagay yo anpil fanatik foutbòl, nou pral eksplike w, nou pral di w tout sa yo te di nan videyo sa. Jan n t ap konstate l yè, Lafrans yo kalifye pou la grande finale koup du mond lan. Yo pral afwonte Ajantin dimanch k ap vini la. Ebyen bagay sa se pa de pawòl li gentan kreye, anpil moun gentan wè sa se pral yon final de rèv, Messi kont Mbappé, Lafrans kont Ajantin, bagay yo pral chofe anpil. Ebyen gen kapitèn ekip Lafrans lan, Hugo Lloris ki gentan evoke duèl sa. Misye di li menm yo sanse prè pou jwe final sa. Tande byen kòman kapitèn nan t ap pale. Misye, lè yo poze l kesyon konsènan final sa a, kòman li wè Lafrans nan final lan, misye di sa a se pral yon gwo final. Se pral yon grand final. Misye di gen tout bagay pou final sa a, li yon grand final. Ou genyen Messi yon kote, ou gen Mbappé yon lòt kote. Misye di Ajantin se yon trè bèl ekip. Se yon ekip ki montre depi kèk tan la ke yo ap jwe yon bèl foutbòl. Misye di yo ap mache ranpòte twofe depi kèk moman. Nou wè sa avèk Copa America, avèk Finalissima kont Itali. Misye di yo montre tou ke yo trè konpetitif pandan mondyal sa. Pakou lan trè bèl. Li di e byen si yo gen yon gran jwè foutbòl ki rele Lionel Messi. Misye di jwè sa li make istwa foutbòl lan. Men misye di yo gen agiman bò kote pa yo tou pou yo fè yon grand final. Yo gen tout bagay pou yo fè yon gwo match, yo pral eseye baskile match foutbòl sa a e gade kòman yo ka minimize enpak Messi nan jwèt la. Donk sa a, se konsa Hugo Lloris pale. Bò kote pa antrenè Lafrans lan, Didier Deschamps, misye pale konsa tou konsènan batay sa a, konsènan duèl sa a ki pral genyen la. Lè yo poze l kesyon konsènan Ajantin li pral jwe an final lan, antrenè Lafrans lan, misye di konsa, Èske w raple w nou te rankontre Arantin an 2018? Misye di nou pral panse pou nou wè kòman n pral abòde match foutbòl sa. Misye di se si ke gen anpil prekosyon pou n pran, pou n kapab limite enfliyans Messi. Messi se gran jwè yo genyen, se vedèt yo an, se pi gwo jwè yo genyen sou tèren an. Misye di sa gen katran, mwen pa t atann Messi t ap jwe dan laks. Mwen panse l t ap jwe adwat, men antrenè a te prefere mete l dan laks. Misye di se yon nèg ki trè malen, fòk nou siveye l anpil. Misye di menm si w ap veye Messi, li toujou gen kapasite pou l fè diferans lan, amwenke sèlman l ta malad. Se yon nèg ki toujou ap bay pwoblèm. Men Deschamps di yo gen kapasite pou limite enfliyans Messi nan match foutbòl sa. Donk mesye, n ap tann pou n wè kisa k pral pase nan final sa. Donk la, antrenè ekip Lafrans lan deja pale, kapitèn nan pale, yo pral bat pou yo stope, pou yo limite enpak Messi e byen si genyen match foutbòl sa, paske final sa se final pa yo l ye, selon sa yo deklare fanatik foutbòl. Mentnan, kisa nou panse de batay sa, de duèl sa? Anpil moun te gentan ap tann li. Anpil moun t ap tann yon Mbappé kont Messi. Anpil moun wè, donk sa se pral yon vrè batay, Mbappé pral defye Messi, donk sa se pral yon batay ki pral make istwa. Lafrans tou kont Ajantin, m panse gon revanj tou pou Ajantin, Lafrans yo genyen posiblite pou ta ranpòte dezyèm koup di mond yo youn dèyè lòt. Batay lan li pral chofe ti mesye, di m sa n panse de rankont sa ki pral fèt dimanch la, kisa n panse de duèl sa, de batay sa ti mesye? Sa li enpòtan.